Leta. M di ensekirite a, kidnapin nan, se 3 kategori moun ki fè l anndan peyi a. Leta, atravè gouvènman, atravè egzekitif. Dezyèmman, se moun sektè ekonomik. Twazyèmman, se moun politik. Se 3 kategori moun sa yo ki fè l anndan peyi a. Se sa w panse oubyen se sa w di? Bon, m repete l, èske se premye fwa m di sa nan mikwo? Se pa premye fwa w di l, men sa se pa yon rezon pou ke se yon verite. Ou gen de non de moun ki enplike ladan, nan kidnaping e nan ensekirite a? Nan tou lè 3 kategori sa w pale la yo? M p ap site non papa, m pa fè polemik. Sa w gen w pè a? E pa pè, men m p ap site non. Men tout moun konnen. Men ou konn de non? Kòman m fè pa konnen? Pou m ta rele Moïse Jean Charles, pou m ta nan yon peyi, epi m ap swiv kòman peyi ap evolye, paske pou w pote solisyon, fò w sène pwoblèm yo, fò w konnen pwoblèm yo. Ban m senplifye bagay la pou ou. Ban m yon non nan chak sektè sa yo. Pouvwa a, sektè politik la, epi afè la. Ban m yon non, yon non anblematik ki kapab. Majik, pou respè m gen pou ou. E mwen k mande w li, wi. Tande non, pou respè m gen pou tout moun, Se pa paske m pa ka reponn kesyon non. Pa di m pa reponn kesyon non, men m pa deside reponn li. Paske o moman opòten, n a gentan pale de sa. Men w gen. Oh, kòman m fè pa genyen an? Trè byen. Bon, m konnen pi fò. M konn pi fò nan yo. Epi, sa ki fè m mal, tout moun ap lonmen non moun ki nan geto yo, se yo, se yo. E pa vre non. Se moun sa yo ki kenbe moun yo. Men veritab kidnapin k ap fèt anndan peyi a, se gwo men k ap fè yo wi. Senatè, ou pa pè la pou yon enstans la pa rele w vin bay non sa yo? Piske w konnen yo. Ou te ka ede. Tande. Wi. An si gon bon leta ki genyen. Se pa yon leta pati pri. Se yon leta ki mete moun an konfyans. Se pa menm mwen sèlman non. Gen lòt moun ki t ap pale tou wi. An gon bon leta kounye a ou di m temwaye kisa m panse de kidnapin m p ap pale. Konsi m pa konnen pi fò. M konnen yon bann moun wi. W ap site non. Kòman fè m pa site non an? An pou lè m ap di pou konbat sekirite, pou konbat ensekirite, kidnapin, se pa sèlman an aval pou ale rezoud li non. Se fò ale an amon. Gen de gwo non, de gwo moun. Non. E se gwo moun. Gwo moun nan sektè ekonomik, gwo moun nan pouvwa politik, gwo moun nan kesyon politik. M konprann yo. Gen de moun, se koze eleksyon. Gen de moun ki politik. Gen de moun nan pouvwa se pou kenbe pouvwa oubyen pou destabilize moun oubyen tou pou kapab kenbe pouvwa oubyen pou yo kapab jere eleksyon. Gen de moun tou sektè ekonomik ki pa dakò pou moun vin envèsti isi nan peyi a. Lè gen yon moun lòt bò ki di l ap vin envèsti, sektè ekonomik la kreye yon ensekirite jeneralize. Oubyen tou, si yon moun klas mwayèn k ap grandi ekonomikman palan, si yo fè tout sa yo konnen pou yo elimine moun sa a avèk bouch yo, yo pa kapab. Pafwa, oubyen yo tire moun sa a, oubyen yo fè l kouri kite peyi a, oubyen yo fè Leta pran l, oubyen tou yo kidnape l, yo di bay kòb ke w gen. Depi yo pran tout kòb la nan men w, ou pa ka fè biznis ankò non. Gon lè w ap site non sa yo? Kòm fè pa, m ap site yon lè kanmenm. Ok. Mentnan, ann nou avanse sou lòt pwen ki gen pou wè avèk ou menm pèsonèlman. M di ensekirite a, kidnapin nan, se 3 kategori moun ki fè l anndan peyi a. Leta, atravè gouvènman, atravè egzekitif. Dezyèmman, se moun sektè ekonomik. Twazyèmman, se moun politik. Se 3 kategori moun sa yo ki fè l anndan peyi a. Se sa w panse oubyen se sa w di? Bon, m repete l, èske se premye fwa m di sa nan mikwo? Se pa premye fwa w di l, men sa se pa yon rezon pou ke se yon verite. Ou gen de non de moun ki enplike ladan, nan kidnaping e nan ensekirite a? Nan tou lè 3 kategori sa w pale la yo? M p ap site non papa, m pa fè polemik. Sa w gen w pè a? E pa pè, men m p ap site non. Men tout moun Men ou konn de non? Kòman fè pa konnen? Pou m ta rele Moïse Jean Charles, pou m ta nan yon peyi, epi m ap swiv kòman peyi ap evolye, paske pou w pote solisyon, fò w sène pwoblèm yo, fò w konnen pwoblèm yo. Ban m senplifye bagay la pou ou. Ban m yon non nan chak sektè sa yo. Pouvwa a, sektè politik la, epi afè la. Ban m yon non, yon non anblematik ki kapab. Majik, pou respè m gen pou ou. E mwen k mande w li, wi. Tande non, pou respè m gen pou tout moun, Se pa paske m pa ka reponn kesyon non. Pa di m pa reponn kesyon non, men m pa deside reponn li. Paske o moman opòten, n a gentan pale de sa. Men w gen. Oh, kòman m fè pa genyen an? Trè byen. Bon, m konnen pi fò. M konn pi fò nan yo. Epi, sa ki fè m mal, tout moun ap lonmen non moun ki nan geto yo, se yo, se yo. E pa vre non. Se moun sa yo ki kenbe moun yo. Men veritab kidnapin k ap.